Hommage à toi, maman. Manman, 28 out 2018 pou rive 6 septanm 2018, ou te gitan pa t egziste ankò. Manmi cheri, pou nou, ou se te yon poto mitan. Malgre sa, van lavi a pote w ale. Manmi, ou te lite anpil pou fè pitit ou yon bagay demen. Lanmò arive pase pran ou san ke ou pa gitan di kras pitit ou anyen. Manmi, mwen sonje ou te toujou di pitit ou, pou yo w ap fè tout sa ou konnen. Ou dòmi ta, ou leve bonè, lapli mouye w, solèy seche w, ou pa t janm dekouraje, manmi cheri, Madam Elinor Altima. Ou te mete 10 pitit sou tè sa a. Bagay yo pa t fasil pou ou, men ou te toujou gen sou zepòl ou yon valiz. Avèk valiz sa a ou fè edikasyon 10 pitit ou. Men jodi a, mwen santi ou toujou nan lespri mwen. Paske ou se te yon fanm ki te make tout istwa fanmiy lan. Dènye jou lè w ap kite tè sa a, malgre ou pa t santi w byen, ou te pran djola ou, ou te pran valiz ou, ou te pran wout la pou te pran direksyon pou al nan mache pou al chèche lavi pou pitit ou. Malgre mwen te di w manmi, ou pa gen timoun piti ankò, pitit ou fin grandi, depi w pa santi w byen ou pa sipoze sòti. Men jou a ou te di, vle pa vle fò w al gade pou wè kot lavi a fè kwen. Okou de wout ou te santi w pa t ka kontinye, ou te oblije retounen. Menm jou a, ou te rann dènye souf ou, ou te ale kite nou. Men sa k make m aprè lanmò ou, se paske menm jou w ap mouri a, ou te pran valiz ou, ou te pran djakout mache ou, pou te ale nan mache, malgre sante a pa t nòmal. Ou te fè nou santi ke ou lite anpil pou nou rive kote nou ye a. Menm si ke ou mouri, ou konnen ou kite nan men nou yon pwotokòl. E m panse avèk pwotokòl sa ou kite nan men 10 pitit ou yo, y ap sèvi yo kòm yon modèl pou yo kontinye batay ak lavi a, pou yo kontinye goumen ak lavi a. Manmi, mwen menm pèsonèlman, kote w ye a, m espere ke Bondye toujou resevwa w nan bwa li. M espere ke kote w ye a, kè w ap bat detanzantan, paske ou te travay anpil pou te erez nan vi a, men move van lavi a chavire w, li voye w ale avan lè. Men manmi cheri, mwen pwomèt ou, malgre ou pa egziste sou tè sa, men non w pap janm efase Lespri w p ap janm ekate nan memwa 10 pitit ou yo, paske ou se te yon modèl. Manmi cheri, ou te travay anpil. Jodi a ou pa egziste ankò, men mwen menm mwen vle di w, manmi, m espere ke kote w ye a, mwen espere ke ou toujou alèz, mwen espere ke Bondye toujou resevwa w nan bra li. Paske w se te yon manman. Yon manman ki te gen kè sansib pou pitit li. Yon manman ki pa t pè fouye pye l nan labou, travèse dlo, kèlkeswa jan sa ye pou al chèche lavi, pou pitit ou pa pa dòmi san soupe, pou pitit ou toujou jwenn yon pen pou l manje. Manmi, pitit ou yo p ap janm bliye w. 28 out 2018, 6 septanm 2018, ou pa t egziste ankò. Dènye dimanch mwa me, se jou ke tout pitit ou konn toujou onore w pou sa w ye, pou sa w te kontinye ap fè pou yo. Men nan memwa, nan dat sa a ki se mwa me, mwen kontan pou m li dedikas sa pou ou, pou m fè konnen ke ou se te yon fanm ki te bon pou fanmiy lan. Nou p ap janm bliye w manmi cheri. M espere ke nanm ou repoze an pè. Madam Celadieu Altima oubyen Madam Elino Altima. Tout fanmiy lan, tout moun peyi w p ap janm bliye w.